Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye zanmi m yo, bèl timoun yo, bèl jèn gason yo, kòman nou ye? Jodi a m te vle fè yon ti pale avè nou. Èske ou konnen gen de moun ke ou gen nan vi w e se yo ki koz ke ou pa ka fè siksè? E si w pa t konn sa jodi a, m ap di w sa, paske sa yo rele energy drainers. Gen anpil moun, pa egzanp, ki pa gen vizyon pa yo, men yo wè kanmenm ke ou gen yon vizyon pou avanse, pou fè pwogrè, pou vin rive nan yon nivo ki depase, ebyen moun sa li menm, l ap toujou chèche fason pou l kapab detwi rèv ou, pou l kapab omwen fè w konnen ke rèv sa yo, sa w ap panse yo, li enposib. Ou p ap janm ka rive avèk sa. Jodi an, si ke w nan yon relasyon, ebyen ou remake relasyon an se pa sa ke w vle. Ebyen met kò deyò, paske sèlman youn nan bagay m kapab di w, lè w poukont ou, ou gen anpil aksè avèk on mond ki pa janm egziste. Lè w avèk on moun ki pa gen, ki pa pataje rèv ou, ki pa sipòte rèv ou, ebyen moun sa li menm, li bloke tout posiblite, opòtinite ke w ta sipoze jwenn. Jodi an si w ap gade videyo sa, m fè l pou ou menm, jèn fi, jèn gason. Si w nan yon relasyon ke w marye avèk yon nèg, kote nèg sa li menm ou santi kanmenm ke omwen ou pa pral okenn pa, ou pa pral nil pa ansanm a moun sa, met kò deyò. Le pli souvan, li ka difisil paske siman dèfwa, anpil fanm oubyen anpil gason, nou pa janm pran tan pou n konn tèt nou. Nou pa janm pran tan pou n konn, pou n bay tèt nou lanmou. Bon, nou konsakre tout vi nou avèk yon moun. Se youn nan pi gwo pwoblèm ki gen anpil moun ki gen sa yo rele e dèfwa yo gen dout sou tèt yo paske sèlman yo pa janm pran tan pou yo pase tèt tan avèk yo menm. Si w se youn nan moun sa yo, jodi a m mande w, konsakre jodi sa a, jou sa a ke w pral gade videyo sa a, pou konn tèt ou plis, pou apresye moun ke w ye a, pou chèche anndan w sa ki ta dwe fè w devni moun ke w vle ye a, paske moun ke w ye jodi a, se pa moun sa ke w ye. Ou gen anpil anndan w toujou. Ou gen anpil kalite, ou gen anpil talan, ou gen anpil kado ke espri yo fè w kado. But yo pa ka mete yo deyò san ke ou menm ou pa mete yo deyò pou kont ou. Kou w mete yo deyò, ebyen ou eseye kraze baryè sa, ou eseye kraze kòd sa ki te bloke w lan, ebyen pòt pral ouvè pou ou. Jodi an m di nou sa jodi an. Si n ap tande m, si n ap gade videyo sa, met kò n deyò. Se pa sèlman nèg la konn koupe non sèlman, oubyen nèg la gon bèl bwa sèlman, oubyen fanm nan dous, epi pou nou bliye moun ke nou ta sipoze ye a. Paske gen anpil nan nou menm, lespri nou pa devlope. Nou plis gen sa bay enpòtans avèk sa yo rele yon pasyon ki la pou yon ti tan. Vrè lanmou an, se lè ke omwen moun sa pataje doulè w, li pataje pèn ou, li sakrifye menm jan w ap fè sakrifis pou li menm. Si pa gen sakrifis nan relasyon an, pa gen anyen. Si se ou menm sèlman k ap fè sakrifis pou moun sa, epi li pa fè sakrifis pou ou, ebyen ou gentan remake plas ou pa la. Sispann fè sa. Sispann fè bon bagay pou vye moun ki pa merite li. Jodi an m vle pale avèk jèn k ap tande m yo kounye la. Sa ki vle aprann yo. Aprann konn tèt ou. Paske espri yo pa fè w pou yon san rezon. Ou pa yon erè. Tandiske anpil nan nou menm panse sa, nou pa yon erè. Eksperyans ke w te fè 2 zan, 4 an, 5 an apre oubyen eksperyans ke w ap fè kounye a la, ou ka soti ladan li. Si ke w chwazi pou soti, paske sèlman toujou gon pòt de sòti. Men se pou chèche li, paske pa gen moun k ap chèche l pou ou menm. Apresye moun k ap ba w bon konsèy. Pa fè pati avèk vagabon, nèg ki pa gen sèvèl, nèg k ap ba w ti pawòl dous, jis pou yo kapab fè w fou, pou yo fè w pèdi tèt ou, tandiske yo pa gen bon entansyon pou ou. Jodi a m vle pale avè w menm. Ouvè sèvèl ou, ouvè tèt ou. Gen yon pawòl ki di an anglè, Don't settle for less. Don't settle. Ok? Se pa paske nèg la ka ba w 10 goud li ka achte yon plat manje pou ou, pou ouvè bouda w ba li. Paske gen anpil ladan yo, yo rele sa yo se demon ke yo ye. Yo fè w damou yon zozo. Yo fè w damou yon bòbòt, paske gen anpil fanm ladan tou, se demon ke yo ye. Yo fè w damou yon bòbòt, yo fè w damou yon zozo. Ebyen, si ke omwen ou gentan remake sa y ap ba ou an, li pa gen kontwòl sou ou menm, ebyen, ou sanse genyen nan lavi w. Men si ke omwen ou fokis sou sa ke y ap ba ou an ki se yon plezi, ki p ap rete pou anpil tan, ebyen ou fè anpil erè. Jodi a m mande w pou met kò w deyò. Ok? Pa fè pati avèk vagabon, nèg ki pa gen sèvèl. Ok? Jodi a m te vle pale avè w, ba w ti konsèy. Pran ti tan sa jodi a pou konn kiyès ke w ye. E lè w fin konn kiyès ke w ye, ebyen moun ke w te ye lontan, ou p ap janm mande pou moun sa ankò, paske sèlman moun sa, se pa t janm moun sa ou te sipoze ye. Men akoz de enfliyans, akoz de manti, tandiske omwen ou panse moun sa gen enpòtans, li pa janm gen enpòtans pou ou vre. Jodi a, tande sa m di nou an. M pa vin la pou m vin djare tankou djare, non, m vin la pou m vin ba nou konsèy ki kapab chanje lavi nou. Paske nou gon pèp ki fò, nou gon pèp ki si entelijan. Men si n ap toujou pran manti anba nèg sa yo, anba moun sa yo ki di ke yo gen entansyon pou nou menm, ebyen n ap toujou rete nan menm sitiyasyon kote nou ye an. Paske nèg sa yo menm, lè yo fin fè sa, pran sa yo bezwen nan men nou, y ap kite nou, y ap di nou gèt manman nou. Mwen menm m ap ba w verite, pou fè w konnen ke sèlman, eseye egzamine moun sa yo. Pou wè èske yo gen bon entansyon pou ou. Mèsi anpil zanmi m, tande videyo sa avèk anpil atansyon. Jodi a, dedike on 30, 40 minit, inèdtan pou w kapab konn kiyès ke w ye. Pòte nou byen, pase on bon joune, epi m renmen nou anpil. Babay.